Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine YouTube channel. Jodi an timoun, si w ap gade bèl manje sa yo la, nou pral montre w kijan n te prepare yo byen rapid e m te fè de diri tou. So, telefòn mwen t ap pa t vrèman kodyòm lè m te rekòde l. So, m ap montre nou ti pati kote m pa vle just lage videyo yo pou nou wè yo, pou nou pa konnen anyen de yo. So, m pral montre nou ti pati telefòn nan te kite m rekòde an, pou nou ka wè kijan m te prepare bèl nouriti sa yo, ok? Sonje m di nou konsa, depi pwason gentan tranpe, vyann ou tranpe, ou gen pwa vèt, manje ayisyen pa difisil. Sa se yon turkey m te gentan tranpe nenpòt 12 èdtan nan frijidè a. So kounye a m mete l deyò, sa se pwa wouj mwen k ap bouyi. Sa se yon ti makawoni salad m pral fè byen rapid, m te anvi manje l. Dega m pa ansent, m just anvi manje l. Depi m anvi manje yon bagay, m ap fè l. Ok, so, mwen mete l bouyi, epi m ap sote krevèt, m gen crab meat. So, m ap fè l tou piti paske moun ak timoun mwen yo pa tèlman renmen seafood, m ap mete seafood nan makawoni salad lan. Sa se pwa ki kwit, mwen vide dlo apa, mwen mete epis. Nou konnen jan pou n fè diri m deja, mes amours, m pa bezwen ba nou tout les détails. Epi sa se yon whole grain rice, se yon diri men non li la. W ap jwenn li nan Walmart, nan JMO Organic. So, li pran dlo, fò ba l dlo pou l bouyi, paske li pa menm jan avèk diri basmati an, ni jasmine nan, ok? Apre sa, nou konnen, e pa tout moun ki manje diri sa, mwen te fè yon jasmine kole avèk pwa vèt, avèk djondjon. So, kounye a la, timoun, vyann mwen an fin kwit, mwen te gentan fri pwason an apa, ok? Paske pwason se pou yon lòt, se yon lòt manje l te ye. M te fri l apa, m fè bannann, sa se turkey an mwen retire. Mwen renmen turkey m pou l byen, tankou pou l pa rèd, pou l fri, tankou pou l pa crunchy, but pou l fri, but mwen renmen l tankou pou l pa twò rèd, twò sèk. So, sa se, m te gentan, sa se mwen k ap retire pou l bay goute. Hey! So, lè w gate moun se gwo koze. So, vwala. M te gentan montre nou pwason an te gentan fin prè pou fini, paske m te fè li avan. E vwala, mes amours, se konsa. M te gentan pa bliye mwen di nou sa. Depi vyann ou gentan tranpe, ou gen pwa vèt, oubyen pwa ou te gentan bouyi, ou mèt te sot legliz, ou mèt te sot nenpòt kote, w ap gentan prepare manje, li p ap pran anpil tan. Jan anpil moun ap di, manje ayisyen pran tan, manje ayisyen pran tan, manti. Depi se fanm ou ye, ou sansib pou vant pitit ou, oubyen pou vant mari w, ou gon jan w ap gentan prepare tout bagay ou davans, tranpe vyann ou, pou manje w pa vin bagay. Men salad makawoni an, timoun, li te vrèman gou. Si nou ta renmen wè videyo kote m ap fè l, m pa t rekòde tout kote, telefòn nan t ap pede ban m pwoblèm anpil, timoun. M ap gen pou m gen lòt telefòn, lè m gen lòt telefòn nan, m ap fè, m ap rekòde oubyen m pral empty kamera m nan. Paske kamera m nan anmèdan, m pa vle nan kizin nan pou l al tonbe bagay, so. Yeah, lè telefòn nan pi fasil, ou just ouvè l, ou mete tripod, ou rekòde, mes amours. Ok, so m pwomèt m ap tounen ak bèl content pou nou. Nou konnen nan domèn manje a, m fokis, so m ap vini ak bèl manje, bèl bagay pou nou. So, nou pase yon bon jounen, se te zanmi pa nou Alissa Cuisine. Pa bliye ale sou www.libou.com pou nou ka fè tout òdè nou yo, tout bagay ayisyen, magi, magi djondjon, djondjon, tritri, tout sa nou mete nan manje yo la, n ap jwenn tout sou www.libou.com. Pa ezite ale sou website lan. Ale plase òdè nou, mes amours, ok? Once again, se www.libou.com. M ap ekri li anba pou nou ka wè li, ok? So, tout bagay n ap bezwen, tout bagay ayisyen n ap jwenn yo sou Libou, ok? Libou se yon online store. Sa se leftover m t ap chofe nan demen, timoun, manje a te tèlman bon, e nan demen manje a te gou, ok? Kounye a sa e rès la m t ap chofe, kounye a la m pral manje, m p ap ba nou manti, li te gentan midi edmi, m te nan yon dayèt, m pa t te bwè te, dlo, jis a midi pral nan 1 è grangou a pike m. Pase yon bon jounen tout moun, au revoir.